Alo, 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 men Dadou, men ti zanmi nou Dadou antre lakay nou nan lè sa. Dadou ap di bonjou, bonjou, ansanm avèk ou menm, sa depan lè videyo sa rive sou ou pral gade videyo sa. E bonswa osi tou ansanm avèk ou menm ki pral gade videyo a. E pa bliye lè l rive sou ou, pataje l, pataje l. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa pou nou silvouplè, abòne ak chanèl la. Lè w fin abòne ak chanèl la, toujou sonje peze men w sou klòch la pou chak videyo nou lage pou ka se premye moun ki jwenn videyo sa, mes amours. E nou kontan tou ansanm avèk moun ki apèn abòne ak chanèl la, nou di w lakay ou. Dakò? E mèsi paske w chwazi abòne ak chanèl Dadou a. Ok. Jodi a nou vin pale de paran de nos jours ki pa vle pran responsablite pitit yo, ki vle se lekòl sèlman, yo panse ke timoun nan ka gen tout edikasyon nèt. Timoun nan al lekòl pou l aprann li, pou l aprann pale nan sosyete, pou l aprann ekri. Men timoun nan, lòt edikasyon familyal la, se lakay ou li sòti. Se ou menm ki pou ba timoun nan. Se ou menm ki pou chita, pou alèz a pitit ou, pou pale ansanm avèk pitit ou. Pou l konnen kòman, ki reyaksyon l lè l nan sosyete, lè l lakay li, lè l deyò, lè l ansanm avèk moun, kòman pou l konpòte l. E souple, se pa paske ou fè yon timoun, ou trè jèn, ou gen 15 an, 16 an, ou fè yon pitit, epi pitit la ap grandi avè w. Imajine ou te fè yon timoun nan 15 an, kounye a, pitit ou gen 15 an tou, ou menm ou gen 30 an, ou se yon jèn fi. Men pa bliye ou pa yon demwazèl, paske ou gentan fè timoun deja. Ou se yon jèn manman ou ye. Fèt atansyon, se pa paske timoun nan ap grandi ansanm avè w epi pou kite timoun nan ap fè nenpòt sa l vle devan w, mete nenpòt ti rad devan w, ap bwase senti l devan w, fè nenpòt grimas devan w, ou menm ankò ap kenbe men pitit ou al nan klèb al fè grimas, jan de bagay sa yo, yo pa pou manman. Manman lontan yo te ba pitit yo plis respè ke manman kounya yo. Manman lontan, te gen yon seri manman lontan, kote moun nan afè l pa t bon, mwayen l pa bon. Li t ap fè yon vi lib pou l te sove pitit li. Men vi lib sa l t ap fè a, men li pa t janm vle, demen si Dye ve pitit sa l ap leve a pou pitit la pran menm chemen an. Li grandi pitit li nan yon lòt fason pou pitit li a pa pran wout li te fè a. Men, manman de nos jours yo, pran responsablite nou. Manman, si m ka site manman ki nan fè timoun nan 2000, pa menm, depi kòmanse nan 98 rive 2000 yo, manman 2020 yo tou, pran responsablite nou. Gen yon seri de rankont nan lavi, se nou menm ki koz pitit nou fè yo, nou pou bokou ladan yo. Kòman w imajine w, ou te lekòl, ou pa t rete sou ban lekòl, ou apre sètifika w fin desann, se ansent ou ansent ou vin pote yon pitit bay manman w. Epi demen si Dye ve pitit sa, ou pa mete fòs ou, ou pa mete pou mete w nan fason pou dirije pitit sa pou menm gaf sa w te fè a pou timoun sa pa al fè l. Ou pa yon bon manman. Silvouplè paran pran responsablite w pou sove lavi timoun yo. Lavi jèn yo enpòtan. Pa kite yo ap fè sa yo vle. Pa kite paske timoun nan li gen 15 an, li gen 16 an, 18 an, li gentan gwo fi, byen majè pou kite l pou l ap soti lakay ou. Nenpòt lè l ye, timoun nan ap leve, abiye, mete rad sou li, 8 è di swa l ap soti, l ap antre 2 zè di maten lakay ou. Èske timoun nan nan lougawou l sot vole sanpwèl? M pa konnen. M pa ka gon timoun m ap leve pou se a lè sa a pou l ap antre lakay. Non, fòk nou pale avèk yo. M pa t achte valiz sa ba ou, m pa t achte soulye sa ba ou, kote w jwenn ou ap antre avè l la? Ou pa t prezante m on moun, m te konnen w te annafè avèk on moun, gen yon seri de bagay ou p ap ka antre lakay mwen. E menm si w te annafè avèk on moun tou, gen bagay ou antre lakay mwen, fòk mwen mennen envestigasyon, kote w sot ansanm avè l, kiyès ki ba ou l. E gon seri manman sitèlman nou renmen marye timoun, nou renmen bag, nou fè timoun yo tou, gen yon seri relasyon yo kache nou relasyon yo, malgre relasyon yo pa bon non, yo kache yo, paske depi nou tande 2 moun ap pale ansanm, nou met nan tèt nou se 2 moun ki renmen yo ye. Moun nan k ap koze ansanm avè m, m pa renmen ansanm avè l vre, m ka byen ansanm avè l, m ka zanmi ansanm avè l, m ka pale ansanm avè l. Se pa pou di se renmen nou renmen. Fòk nou fèt atansyon ansanm avèk jan de bagay sa yo. Pa kouri ap moute chèz moute devan pòt nou pou vin pran moun pou n al marye yo. Nou rann vi pitit nou pase mal. Nou pa menm konnen tip sa a ki vin devan pòt nou an, ki jan de moun li ye, ki fanmi li ye, ki jan de aktivite l ap mennen, ki sa l ye nan vi l menm. Men depi nou tande gason a fi chita ansanm, Se mennaj yo ye, epi nou menm n ap aranje pou n marye yo, n ap bay jèn fi a presyon, n ap joure, n ap sesi. Alèz ansanm avèk pitit nou. Pase, moman kounya, li vrèman danje. Ou wè yon seri de moun, bo gason sou vizaj yo, bèl jèn fi, epoutan se gwo gang yo ye, gwo kidnapè yo ye. Fòk nou alèz a pitit nou. Pou pitit nou, si l soti ansanm avèk yon jennonm, pou l ka konn, pou ka konn ki jennonm sa l soti a. Ki moun li ye, ki paran jennonm sa. Si m pa wè pitit mwen an, nan 9, nevè, dizè, onzè, pou m pase yon kout fil lakay li. Anpil jèn fi kounya viktim, se koz manman yo, koz papa yo, paran yo. Y ap fè bagay yo an kachèt. Yo pa vle, lè yo soti ansanm avè moun, nou pa konn a ki moun, epi moun nan pwofite, moun nan te gen mechan nan tèt li, l tou pran pitit nou, l al viktim pitit nou, l al touye pitit nou. Fè edikasyon timoun yo alèz ansanm avè yo. Aprann pitit nou. A ki lè pou l rele moun nan telefòn? A ki lè pou l pa rele moun nan telefòn? Ou pa jis moute sou telefòn moun lè w vle, lè w pito. Ou pa jis ap rele moun sou video call konsa. M pa madanm ou, m pa mennaj ou, m pa fiyanse w, m pa sè w, ou pa manman m, ou pa papa m. Pa rele m sou video call, ou pa re chwazi rele moun nan nenpòt lè sou video call. Yon zanmi, yon mennaj envite w soti pou al manje, se pa lè sa pou genyen pou w ap pran 2 zanmi mete dèyè w pou al manje tou. Ou pa konn pòch moun nan. E lè nou rive souple nan restoran yo, n al chwazi bagay byen chè yo. Paran yo silvouplè, edike timoun yo. Nou pa konnen bagay sa yo n al chwazi a, èske moun nan gen tout kòb sa pou l peye vre pou li, pou sa n al chwazi a. Li pa fè sans. Gen yon seri tip de rad ou pa mete pou sòti ansanm avèk yon moun ki envite w pou sòti pou al nan yon restoran pou al manje. Oubyen pou al nan yon sal sinema ansanm avèk moun nan. Ou pa ka pran yon choukèt pantalon ki tchake tchake tankou se bagay pou al nan madigra pou mete sou avon ti tèt konsa pou sòti ansanm avèk yon moun. Depi w jan de abiman sa yo deja wè Kisa w ye? Fason konpòte w la se fason sa y ap pran w. Gen yon seri de fi ki pèdi yon seri de nèg lakay yo se paske yo pa gen edikasyon familyal. Yo pa konn kòman pou yo konpòte yo. Imajine w nèg la mennen w sòti l al manje. Ou rive, yon bagay vann 150 dola, sa k pi chè a se li menm ou pran. 200 dola ou pa konnen si moun nan te genyen l. Moun nan ka byen gen kòb, kòb sa nan pòch li, men l gen yon lòt bagay pou l ta al fè. Kounye a l vin pran kòb sa l depanse l. Moun sa gentan wè se yon gran manjè w ye, ou pa respekte moun, lè fini ou pran 2 zanmi, ou mete dèyè w ankò. Fòk nou pa fè sa. Pandan moun nan mennen w al manje a, se lè sa l te ka jwenn yon okazyon pou l pale ansanm avèk ou, pou l di w yon seri de bagay. Men se pa lè sa pou pran yon ke mete nan dèyè w pou pati. Li pa fè sans. E fòk ou konn a ki lè pou w rele yon moun nan telefòn lakay li. E fòk ou konn a ki lè tou pou al lakay yon moun. Ou pa jis leve konsa pou bon plezi w leve w al fwape baryè kay moun pou al lakay moun. Manman yo, aprann timoun yo pou yo respekte dwa moun pou moun ka respekte dwa yo tou. Ou pa voye nenpòt videyo nan telefòn moun. Mwen menm se bagay m pi rayi lè moun chwazi nenpòt videyo vye tenten grimas ou pran w vin voye l nan telefòn mwen. M pa nan tout relasyon sa ansanm avèk moun. M ap di w non, mwen pa apresye videyo sa, pa voye l sou telefòn mwen ankò. Gen yon seri de bagay fòk nou aprann jèn yo. Se pa paske w jèn ansanm avèk pitit ou, pou kite pitit ou ap fè sa l vle, ou menm ou yon bò ap taye banda, pitit ou yon bò ap taye banda. Non, se ou k manman l, se ou k te fè l, se ou k pote l nan vant ou 9 mwa, se ou k t ap soufri avè l, si gen pou mouri ou menm k t ap mouri. Fè lojik a timoun yo, fè timoun yo respekte. Kote w te tonbe pitit ou pa ka al tonbe la ankò. Si w te desann sètifika, pitit ou pa ka vin rive nan sètifika tou pou l kanpe tou. Pou l al ansent avè 16, 17 an, 18 an tou. Non, fòk pitit ou ka dejanbe w, ka depase w. Fè travay nou kòm manman, kòm paran, kòm papa. E menm si tou pa t gon mari nan vi w, ou menm ou fin fè pitit ou, ou pa ka kite pitit ou a pèdi ankò. Non. Sispann ba timoun yo presyon lè y ap pale ansanm avèk yon jennonm. Pou n ap fè konnen ke, e, w ap marye wi, depi w sesi, depi w sela, gentan mete ansent nan tèt timoun nan, mete yon pakèt vye tenten. Non! Gen moun ki konn renmen. Yo pa nan tout vye tenten. Malgre jan w wè peyi a ye a. M dakò, fè lojik a timoun nan, pale ansanm avèk timoun nan, alèz a timoun nan, zanmi ansanm avèk timoun nan. Mwen kwè sa pi bon. Olye w ap bay timoun nan presyon, w ap vin fè timoun nan vin mennen yon vi kache. E lè yon bagay pase ou pa konn pòt ki jennonm pou al fwape. W ap kriye san pou kò w paske w pa t fè travay ou. Ou pa t aprann pitit ou kòman pou l konpòte l, ki konpòtman pou l genyen, kiyès ki sipoze zanmi n. Ou ka apresye tout moun, men ou pa ka zanmi tout moun, ou pa ka nan fouk tout moun. Fòk nou aprann timoun yo sa. Rezo sosyo tou, pa fèt pou moun renmen. Rezo sosyo, se yon bagay se kote pou al fè rechèch si w te gen kèk zanmi kondisip. Ou pa wè lontan w al tape non l pou jwenn li. Ou pa kab renmen avèk moun nan rezo sosyo. Li pa fè sans. Anpil dega fèt, anpil moun viktim, gason viktim, fanm viktim. Sispann kite timoun nou ap gade nenpòt vye tenten, vye bagay epi li menm li pa menm kyè menm, li pa menm sezi l ap vin pran, l ap vin, o manmi vin wè, gade pou wè, gade sesi. On seri vye videyo enbetan, li pa fè sans. Pran reskonsablite nou, chè paran, se nou k fè timoun yo. Timoun yo pa fè nou. Demen si Dye ve se nou k ap kriye. E l di anpil, lè se paran k ap kriye pou pitit, pito se pitit ki kriye pou ou, olye se ou menm k al kriye pou timoun. Si n renmen videyo a, n a fè m konnen mes amours. Se la n ap kanpe ansanm avèk videyo a. N ap wè ankò pou yon lòt pi bèl lòt videyo, yon lòt fwa ankò. Bye mes amours, se te yon plezi pou m te avè w.